Plis atis ke mizisyen. Nou gen sa a. Se poutèt sa mizik nou yo, lè yo sòti, yo pa bon yon mwa, 2 mwa. Paske mizik la pa gen anyen ladan l. Depi l gen yon slogan ki mache ladan l, epi tout moun pran l, apre kèlke mwa, mizik fini. E mizik sa w pa janm tande l ankò. Ou pa gen dwa janm tande l ankò. Paske mizik la pa respekte nòm yo. Moun ki t ap fè mizik la te panse a slogan. Ah, slogan sa pral mache, mesye, ann lage l. Sa slogan l mache nan moman an, slogan an pase. E mizik la tou ale. Depi slogan an fini, epi mizik la fini. Kounye a, atis la, depi li kontwole sou YouTube konbyen views li genyen, li pa bezwen konnen mizik la. Li depanse 10 000 dola pou l fè videyo a, 20 000 dola pou l fè videyo a, l mete l sou YouTube. YouTube ba l on 1000 dola, 2000 dola. Sa w tande a la, li vin anraje. Li pa menm fè kòb videyo a, non. Li pa menm fè kòb videyo a non, men depi l fè milyon views la, li satisfè. E l pa fè kòb la. M ap mande, èske n ap reflechi? Li l ap tann pou l fè l on milyon, on milyon views san l pa fè kòb videyo a. Li pa antre kòb videyo a milyon views la non. Paske l depanse plis pou l fè videyo. Men views la pi enpòtan ke kòb la. Tan pou moun nan fè yon bagay de kalite, li pito kouri al fè views sou YouTube. E si l fè yon bagay de kalite, l ap jwe chak wikenn, l ap fè kòb la. Èske w wè, èske w wè, èske w wè bagay la? Si l ap jwe, pa egzanp, m se yon atis, m sot yon bèl mizik, tout moun renmen. Y ap bouk mwen. On pwomotè ap ban m 1000 dola chak, pou m al jwe pandan wikenn nan. M gentan fè 1000 dola. Si m ap jwe 3 fwa nan wikenn nan, m gentan fè 3000 dola. Paske mizik mwen fè a gen kalite, moun yo renmen l. Men lè nou fè yon videyo, tout moun renmen l. Se videyo a moun renmen. Tande mizik la san videyo, ou pa wè anyen. Ou pa tande anyen. Eseye, pran sa m ap di a. Gen de mizik ki sòti a videyo. Tande yo san videyo. Tande yo, pa gade videyo a pou wè. W ap di sa w ap tande la. E se poutèt sa ou pa janm wè atis sa ap jwe kèlke, okenn kote. Ou pa wè atis sa ap jwe okenn kote. Paske mizik la se videyo a li ye. Se videyo a li ye. Oh, 1 milyon views se 100 000 dola? Enben, nou gen kòb. Yo di 100 000, yo di 1 milyon 200 000 dola. Men se yon rans. Se sa m ap di nou an. Atis la pa panse. Fè bon mizik epi w ap fè kòb la chak wikenn. Chak wikenn w ap jwe, 2 fwa, 3 fwa. Si w jwe vandredi, samdi, dimanch, ou fè 3000 dola. Li fè 3000 dola pou wikenn nan. Konbyen kòb 1 milyon views ba ou? Konbyen kòb li ba ou? Nou ka tcheke sou, nou ka tcheke sou YouTube, wi, pou nou wè konbyen kòb. Pou nou wè konbyen kòb YouTube bay pou 1 milyon views. Fò nou wè sa, n ap kouri. Oh, m fè 1 milyon views. Konbyen kòb ou fè? Ou fè 1 milyon views sou YouTube e ou pa ka jwe. Ou depanse 15 000, achte yon bèl machin, lwe de twa fanm Sendomeng, epi sa w tande a, videyo tonbe, pa! Lè jan m sot wè Gracia avèk katalòg la, sot depanse anpil kòb Sendomeng, nan yon mizik ki rele, kòman bagay la ankò, bagay sa ankò. Gaspiye kòb, gaspiye videyo. Mizik la pa fè eyap. Pa gen kalite. Yo te kwè nan videyo a, pral gen, yo pral montre Sendomeng, jan Sendomeng bèl, yo pral montre jan bèl fanm Sendomeng, epi yo panse se sa k pral fè mizik la mache pou yo. Yo panse se sa k pral fè mizik la mache pou yo. San yo pa panse ke se kalite moun y ap chèche tou. Anpil atis la, se views la ki enpòtan pou yo. Se la nou vin gen pwoblèm nan. Ki vin fè nou vin parese nan biznis sa. Nou pa vle fè bagay ki bon. Kounye a nèg la, depi nèg la bezwen fè bagay, li lage yon slogan, epi ou tande sa, li gen yon mizik. A fò m chèche yon bagay pou lari a. A fò m chèche yon bagay pou lari a. E pa Zafèm sòti la, li lage ala de ka. Se yon mizik timoun, pitit a pitit ou, lè l tande l. E l pa bezwen videyo. E l pa bezwen videyo. Savalou pa bezwen videyo pou di sa se yon mizik. Sa se moun k ap panse, sa moun ki pran tan pou yo travay. Se pa te views yo t ap panse. Djakout sot pran bon tan la pase mizè, li se yon bèl mizik. Paske l konnen gen moun k ap tann sa nan men yo. Yo ta ka sòti nenpòt bagay wi. Ki gon yon slogan ladan l, ki gon yon bagay ladan l wi. Se menm jan Ekip sòti bingo la, l panse bingo pral mache, fè lòbèy. Li pa fè eyap, paske l pa gen anyen ladan l, li panse bingo. Men bingo, se sa k pral mache nan mizik la. Se a sa yo t ap panse. Se a bingo yo t ap panse. Mwen bingo, pan, pan, de, pan, pan, nan, mwen bingo. Se sa sèlman yo t ap panse lè yo t ap fè mizik la. Di, a, sa pral mache deyò a, wi. E pa li, papa. M panse Shabba pral repanse. L ap di, a, sa m te konn fè nan djakout yo, moun yo te genlè pi apresye. Paske nou pa t, nou te panse a mizik, nou pa t panse a lari a. Menm lè lari a ladan l, men fòk nou respekte mizik. Shabba pral repanse. Nan albòm y ap sòti la a, yo oblije repanse. Pa vin ban yon bingo ankò. Se sa. Se pa tout moun k ap pran sa yo nan men nou. Se pa tout moun. Yon djaz tankou Shabba k fè tout tan sa nan Zenglen, nan Djakout Number One, k ap fè mizik. Premye mizik ou se yon bingo li ye. W ap chèche lari a avèk yon bingo. E pandan se tan w konnen w ka fè mizik. Ou konnen w ka travay. Men n ap chèche lari a. Nan kouri chèche lari a, n tonbe. Jèn atis yo, fòk, pa gen pwoblèm pou n fè non nou, nou pa gen pwoblèm ak sa. Men fè de mizik ki gen kalite, k ap rete, k ap di sa a se te yon mizik. Sa a se te yon mizik. Gen anpil jèn djaz ki fè bèl ti mizik. Lè w pran 3 jès ki te gen She's a Boy, se te yon trè bèl mizik wi. Jiska prezan si w ap tande mizik sa w ap pran plezi ladan l wi. Gen jèn atis ki fè bèl mizik wi. Men Takeoff sot yon mizik la, ki rele Mouche Leta, pa gen manti ladan l. M panse la a, fòk nou kòmanse kouri dèyè jèn atis yo e k ap plenyen. Oh! Richie gen 60 ans, Gazzman gen 65 ans, Arly gen 60 konbyen tan, kiyès ankò? Ti Joe gen 50 konbyen tan. Oh, yo pa vle bay jèn yo chans yo. Kisa yo fè yo menm? Yo kontinye ap travay. Se travay yo k mennen, se pa chans non. Yo ba yo, se pa chans yo ba yo. Se sa yo pwodui ki fè yo toujou egziste. Se pa chans moun k ap jwe yo, moun k al danse yo, se pa chans yo ba yo. E paske sa yo met deyò a, li rive nan zòrèy yo. Nou rete la, nou pap travay, n ap tann bòz. N ap tann moun fè bòz, n ap chèche lari. Epi n ap di se moun ki pa ba nou chans. Oh, nèg sa yo pa bay moun chans. Non. Y ap mache avèk tan an, y ap gad jenès la ki sa l renmen. Epi pandan jenès la, y ap swiv. Epi y ap travay. Mizik Richie te konn fè nan Zenglen, li p ap fè yo nan Klass jodi a, non. Stil li te konn jwe nan Zenglen an, li p ap jwe l nan Klass, non. Si w ap swiv de albòm Klass yo, ou ka wè diferans lan. Ou ka wè l. Paske y ap mache avèk tan an, y ap gade kisa jenès la renmen, men pandansetan, yo toujou kenbe kalite a, menm lè y ap chèche lari a tou, paske fò yo gen lari a, men yo kenbe sa rele nòm mizikal la, respè pou mizik la. Se pwodiksyon li ye. Se sa w ap pwodui ki fè w. E ki ka fè w egziste pou 100 tan. Jiskaske w pa kapab ankò. Se sa w ap pwodui ki ka kenbe w. Yo egziste paske y ap pwodui bon bagay. Arly la toujou, se paske l ap pwodui bon bagay. Richie la toujou, se paske l ap pwodui bon bagay. E, kòman rele, Reginald Cangé mèt fè 10 an, 20 an l chita, lè l tounen, ou konnen w ap jwenn yon bon bagay. Dener Ceïde, lè l tounen la a, ou konnen w ap jwenn yon bon bagay. Paske se nan sa yo kwè. Se sa k ka fè w voye je ba yo, dè gade yo. Se sa k ka fè sa. Se pa paske yo la lontan, se pa sa. Se ou menm ki pou degaje w, travay, fè bon mizik. Pou fè bliye moun sa yo. E pa enposib vin la. Y ap fè bèl ti albòm yo. Yo di kreyòl la fon kanpe. Yo di kreyòl la fon kanpe. Yo di sa m jere, ban m fon jere. Ban m fon jere jenès sa a. Se travay yo travay. Se travay. Se pa chans yo ba yo. Kiyès ki ba yo Enposib chans? Se yon moun ki ba yo chans? Non. Y al travay. Ret la, oh, e nèg sa yo ale bay jenn, la jenès, gad laj yo, yo la toujou. E, non, yo travay, y ap travay. Lè yo sot yon mizik, m anvi jwe l, paske m konnen l bon. E l bon. Sot yon mizik ki bon epi tout moun ap jwe w. Ou p ap menm peye. Ou p ap peye pèsòn pou yo jwe mizik ou lè l bon. Ou p ap peye yon animatè pou l jwe mizik ou lè l bon. Se li k ap jwe l. Paske l bezwen mizik sa a. E lè l ap jwe mizik sa a, gen moun k ap gade l, gen moun k ap tande l. E pa Bedjine avèk Kadilak sot yon mizik la, yo peye pou pwomosyon? Yo peye pou pwomosyon? Non! Ou pa ka pa jwe sa a. Ou pa ka pa jwe sa a. Bedjine ak Kadilak, ou pa ka pa jwe l. Li pa bezwen vin, se yon dola pou l vin ba ou pou jwe l. Ou pa ka pa jwe l. E travay, li travay, li di sa a, bon. Men mizik, m lage sa nan lari a, epi mizik la fè afè pa l. Se pa animatè ki voye mizik la ale. Non, se pa sa. Se yo, se pa animatè ki voye l. Se pa peye yo peye pou pouse sa. Sa vle di se travay li ye, nou pa kwè nan travay, n ap tann moun ba nou chans. Oh, n ap tann kilè Richie ap retired, n ap tann kilè Gazzman ap kite sa, n ap tann kilè Gracia ap kite sa, n ap tann kilè pou Arly Larivière kite sa. Non, tout tan yo ka fè mizik, y ap toujou fè mizik, se sa yo konn fè. Se sa yo konn fè. Se djòb yo sa. E yo pa gon laj pou yo di a mwen m kanpe non. Se lè yo vle kanpe y ap kanpe. Sa e lè yo vle. E tout tan yo la, nou gen pwoblèm pi rèd paske yo toujou ap travay. Antouka, m se yon nèg ki pa renmen pale anpil, men jodi a, m panse ke plen an, lajenès rete la plen, yo pa vle travay. Hein? Ou pa wè lè Richie santi ke l pa gen anyen nan men l, l al travay yon mizik, epi, e pa l ap pote rezilta avè l? Ou panse moun k ap pale de li yo, se peye Richie peye yo? Hein? Non. L al travay. Se sa l konn fè.